Si pandan w nan lari epi w jwenn yon nèg ki di w mennaj ou ap twonpe w, ki reyaksyon w? Poze bon kesyon. Monchè, m pa t ap fè anyen non. M t ap jis di misye pa fouye bèk ay nan afè m. Men e si l ap twonpe w tout bon vre? E de chantè pale. Ebyen menm si l twonpe m, misye pa gen dwa fouye bèk ay nan afè m. W ap vin fè movèz alèn ou nan figi m nan la. Non sèlman misye t ap fin di m sa, m t ap kòmanse trennen l depi soti Lasalin rive Galile. Konbyen ledi ou genyen pou moman la, Dji? Oh oh! Ou detòlore monchè! Pou moman la, m ap vire avèk 15 ledi, men madanm mwen fè 16. Nono gad on sezisman! Oh! Madanm ou pèdi wi nèg. 15 mennaj epi madanm ou fè 16. Oh! Adjè! Si madanm mwen panse l te genyen m, ebyen l t ap reve. Non sèlman l pa t janm genyen m, se kounya l pral aprann genyen m paske i sispann fouye bèk ay nan afè m. Ha, ou wè jan m sot fò wi.